Jodi a, nou pral aprann koulè yo an pòtigè. Dakò? As cores em português. Verde, verde, vert, vèt. Amarelo, amarela, jaune. Preto, preta, nwa. Vermelho, vermelha, wouj. Marrom, mawon. Marrom, mawon. Roxo, roxa, vyolèt. Branco, branca, blan. Rosa, woz. Azul, ble. Laranja, oranj. Cinza, gri. Dourado, dore. Prateado, ajante. Bege, bèj. Kounye a, nou pral aprann jou nan semèn nan. Os dias da semana são: segunda-feira, lendi. Terça-feira, madi. Quarta-feira, mèkredi. Quinta-feira, jedi. Sexta-feira, vandredi. Sábado, samdi. Domingo, dimanch. Kounye a nou pral aprann sezon yo. As estações do ano. Primavera, prentan. Verão, verão, ete. Outono, otòn. Inverno, ivè. Kounye a nou pral aprann mwa yo. Os meses do ano são: Janeiro, janvye. Janeiro, janvye. Fevereiro, fevriye. Março, mas. Abril, avril. Maio, me. Junho, jen. Julho, jiyè. Agosto, out. Setembro, septanm. Outubro, oktòb. Novembro, novanm. Dezembro, desanm. Dezembro, desanm. Kounye a, nou pral aprann atik yo an pòtigè. Os artigos são: atik defini. Os artigos definidos são: o, os, a, as. Egzanp, o gato, chat la, ou ankò le chat an fransè, os gatos, les chats, chat yo, a camisa, chemiz la, as camisas, chemiz yo. Atik endefini, um, uns, uma, umas. Egzanp, um livro, uns livros, uma flor, umas flores. Kontraksyon prepozisyon yo an pòtigè. Ok, prepozisyon a plis atik a, l ap kontrakte an a aksan grav. Egzanp, ele foi à praia, paske li se ele foi a plis a prepozisyon, ou pa ka di ele foi a a praia, ou blije di ele foi à praia. Li kontrakte an a. Prepozisyon a plis atik o kontrakte an ao. Egzanp, fui ao cinema. Lè nou gen prepozisyon em, prepozisyon em plis o, a, os, as, um, uns, uma, umas, l ap ba ou no, na, nos, nas, num, nuns, numa, numas, nan fòm kontrakte a. Egzanp, ele mora na cidade. M pa ka di ele mora em a cidade. Em plis a ap bay na cidade. Lè nou gen prepozisyon de plis o, a, os, as, l ap bay do, da, dos. Egzanp, o livro do menino. Lè nou gen prepozisyon por plis o, as, os, as, l ap bay pelo, pela, pelos, pelas. Egzanp, ele passou pelo parque. M pa ka di ele passou por o parque. Non. Sa vle di li vin kontrakte an pelo. Por o vin kontrakte an pelo. Kounye a nou pral aprann pwonon pèsonèl yo an pòtigè. Nou gen eu, ki siyifi mwen, je an fransè. Nou gen tu, yo prèske pa itilize l nan pòtigè Brezil la, se você y ap plis itilize. Men a chak fwa nou gen você, vèb ki devan n nan sipoze konjige nan twazyèm pèsòn di sengilye. Ele, li. Ela siyifi li tou, men se pou feminen. Nou gen nós, ki se nou. Nou gen vós, yo prèske pa itilize l nan pòtigè Brezil la, ki siyifi nou. Men, w ap jwenn vocês, se li yo plis itilize, ki siyifi vous. Li siyifi nou an kreyòl. Mo pa nan nou sa a. Egzanp, si w ta di, Vocês são preguiçoso. Sa vle di nou se parese, men ou menm ou pa ladan l. Eles, elas, ki siyifi yo. Pwonon pèsonèl konpleman atonik. Sa vle di pwonon pèsonèl konpleman, yo rele yo pwonon pèsonèl konpleman atonik an pòtigè. Me, te, se, o, a, li, nós, vós, os, as, lis. Kounye a, ann pran pwonon pèsonèl konpleman tónicos. Se konsa yo rele yo an pòtigè epi yo mache avèk prepozisyon. Mi, ti, si, ela, consigo, nós, vós, eles, elas, connosco, consigo, convosco.